Wi, man. Mafadè a. Yeah, yeah, nou nan street. Ok, mwen a Mafadè a. Ou la? Nou nan street, w ap konprann? Ok, ou p ap konprann non. Zanno mesye, tann frè a. Alèz. Alright, m ap vini. Fonfon pwomès, ak money sou mwen yo vize. M aprann tire, anvan m konn vize. Twone m retwone, m ap still rete wa. Ok fanmi mwen yo, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la Mister LPZ. Kote jodi a nou pral pale w de Fantom ki valide pi dous, epi tou nou pral pale w de Deplòk ki ap byen pase Sendomeng. Avan menm ke m kòmanse videyo sa, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la, ki toujou like videyo nou yo, ki toujou pataje. Ok, chérie. I see the plug. I see the plug. Oh God. Gade DJ, now fresh. Best shit now we can take out. Yeah, se bèt k ap kontwole non mwen inèsi. Tout bèl nèg yo se bandi. Tout bèl se bèl tankou bandi. Ou se fè sa lè w pa di m ap viv. Fòmasyon pri gade taks ki chè. M ap ekspli Donk, pa fè soz, se te tankou a. Viv, mon gars. Fè fanmi lè gen lè bezwen lajan. E se nan yon gade ki gen savan. Ke chak djòb kenbe rèd ladan. Jan nou tout konnen l lan, sa gen kèk jou, kote n te fè yon videyo sou chanèl la pou n te di w Deplòk la pi dous Sendomeng. Menm jan plizyè lòt atis toujou fè l, depi yo rive Sendomeng, yo toujou al bay Fantom love la. Se sa k fè Pi Dous li menm, li t al bay Fantom love pa l la. Misye t al nan B13 Barbershop pou l fè cheve l, e se yon fason pou l sipòte biznis Fantom. Lè l rive, misye te kontan anpil paske l te wè Fantom, e nèg yo t ap pale tankou se de bon zanmi. E sa k pi bèl la, nèg yo te menm al fè makèt ansanm. Wi man, Mafadè a. Yeah, yeah, nou nan street. Ok, mwen a Mafadè a. Ou la? Nou nan street, w ap konprann? Ok, ou p ap konprann non. Ki gwo animatè ki genyen nan game nan? Ou tande, pa depi papa rap la di sa. M fin pale, met respè sou non l. An granmoun. Wi man, Mafadè a. Yeah, yeah, nou nan street. Ok, mwen a Mafadè a. Ou la? Nou nan street, w ap konprann? Ok, ou p ap konprann non. Ki gwo animatè ki genyen nan game nan? Ou tande, pa depi papa rap la di sa. M fin pale, met respè sou non l. An granmoun. Espere n tande byen sa Fantom di a, papa rap la mande n pou n met respè devan non Pi Dous paske l merite l. Jan m te di l lan, Deplòk li menm l ap byen pase Sendomeng. Paske depi lè l rive a, misye ap fè yon bann bagay nan peyi a. Nou wè kè misye kontan, l ap moutre lajan l genyen, trip sou machin, e l menm rekonsilye a Pi Dous. Mesye nan kizin wi. Wi, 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 wi. Nan kizin. Nan may nou, mwen renmen ameriken m ye mwen. This is Lens on the beat. Gang, gang. Mwen menm pèsonèlman, m kontan pou Deplòk pou jan l ap byen pase. Pa ezite di m tout sa n panse nan espas kòmantè lan. La, nou rive nan fen videyo a. Pa bliye abòne ak chanèl la, paske sa enpòtan pou nou anpil. Pataje pou kontinye sipòte. N ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw! When my homies pull up, sa fè ratatatata. Chaje nèg nan bendo a, ki pa pè traka. Y ap fimen, y ap rale, yo se rasta fire. Mantalite makout, yo pa vle wè rat pa kaka. Pull up, devan favo nou limen weed nou. Pull up, se nan bendo nou pase vi nou.